Prezante nou Zuzu nan 30 segond. Pardon? Prezante nou Zuzu nan 30 segond. Alors, tout d'abord, non, vrè non Zuzu Girl se Jamesy Rachid Joseph. Mwen gen 24 lane. Mwen se yon jèn komedyèn, jan nou konnen lan. Answit, mwen se yon etudyant an medsin an senkyèm ane e byento an sizyèm. E answit, kisa m ka di ankò? Mwen se yon modèl pou jèn fi yo. Ban nou de matyè ou te renmen lè w te lekòl. Alors, fizik, ok, e matematik. Site non tout lekòl ou te pase yo. Donk, mwen fè etid primè mwen nan Kolèj Bird, ok, donk m se yon Birdienne, e answit m te fè etid segondè mwen nan Sacré-Cœur. Enstitisyon, alò. Ki pi gwo defo Zuzu? Alors, je suis très impatiente, like, vrèman. M rayi sa, pou timoun ka fè m tann. Ou konn fè manje? Bien sûr. Èske sa rive w deja ou ba paran w manti pou al wè mennaj ou? Wi, sa rive. Yon mesaj pou gouvènman ayisyen an sou kesyon salè medsen yo. Antanke fiti medsen, antanke etidyant, m ta renmen ke yo fè yon ti ogmante salè lan, paske nou goumen pou sa n ap fè an, ou konprann? E answit, se sèlman sa, se sèlman sa. Se plis sa nou bezwen ke yo ogmante, paske nou vrèman etidye di. Donk kote n rive an, donk fò yo ba nou sa pou n ka lwe yon ti kay omwen. Menm sa n pa ka fè. Ki pi gwo kè sote ou te genyen pandan 2 dènye ane sa yo? Bon, mwen menm se, j'ai peur du noir, ok? Donk m pa vrèman, se sèlman sa ke m pè. Ou sonje premye fwa w te moute sou sèn? Kijan feeling nan te ye? Bon, m pa vrèman raple m, paske tèt lan pa la. Pa kont, mwen sonje ke mwen te nan show Kako an. Donk, li te byen, te byen, te byen. Lè w parèt nan yon bak fritay, kisa w renmen achte? Alò, mwen vrèman renmen ti akra m, ok? Donk, m plis renmen bagay rafine yo, kòmsi akra, bannann, ok? Donk, se plis sa yo, avèk kwis poul yo, men se plis akra. Ki laj Zuzu? 24 ans. Ou renmen gason ki cho oubyen ki frèt? Entre les deux. Ki kado w ta renmen mennaj ou ba w pou fèt ou? Un voyage. Chichi ou Maya? Maya. Fredone yon ti chansonèt fransèz ou renmen anpil. On a tous le droit d'aimer sa vie ou pas, de faire sa route, de faire son choix. Èske sa te rive w panse w leve pipi epi se nan kabann ou fè pipi a? Oui, ça fait très longtemps. Yon pwovèb kreyòl ou renmen? Rayi chyen an di dan l blan. Konnen kreyòl lan yon ti jan lou. Twa chantez ayisyèn ou renmen? Mwen renmen, alors, j'aime, mwen renmen Émile Michel, mwen renmen Rutshelle anpil, epi Renette Désir. Twa komedyen ou komedyèn ayisyen ou renmen anpil? Alò, gen de ki pa nan jenerasyon m, men m te renmen tande anpil, se Maurice Sixto, Langi Chat, epi mwen renmen Gaël Bien-Aimé anpil. De peyi ou anvi vizite? Itali avèk Lafrans. Konbyen depatman ou vizite deja? Pardon? Konbyen depatman ou vizite deja? On sèl. Depatman Sidès. Yon bagay ou pa ka pase yon semèn san w pa manje. Lanbi. De rapè ayisyen prefere w. Alò, yo mouri. Se te Dejavoo nan Barikad Crew avèk G-Bobby. Pòm ou rezen? Pòm. Bout pantalon ou bout jip? Bout pantalon, paske m pa renmen. Sise ou avale? Avale. Kisa w regrèt ou pa t fè? M regrèt m pa t patisipe nan Koup di Mond ane dènyè. Sa w panse de fidelite? Se yon chwa. Yon konsèy pou tout jèn ki sou rezo sosyo yo. Bon, deja, pa pèdi tan nou nan fè vye kòmantè sèlman, ou konprann, gen bagay ki pi enpòtan nan lavi an, ou konprann, nou ka chèche yon bagay ke nou renmen fè, tankou m, epi nou fè l. Donk, n ap fè l san n pa tann anyen an retou, paske si w ap fè bagay ke w ap tann an retou, ou ka vin dekouraje lè w pa wè anyen rive. Donk, sispann betize sou entènèt lan, chèche yon bagay pou n fè, pou nou ka koni. Kijan w konsidere w sou rezo sosyo yo? E nan ki kategori w mete tèt ou? Donk, m plis konsidere m tankou yon jèn enfliyansez, nan sans ke mwen renmen bay ti konsèy a jèn fi parèy mwen, plis ke komedyèn. 3 fwa 4. 12. Èske l fasil pou yon fi zuzu? Li pa fasil. Li pa fasil.